Chérie. Baby. Mami. Chéri, kisa? Oh, baby, sa w genyen? Depi maten m pati ou kite m la, ou di m la w ap rive wi. Lè m sot deyò a, e a fanm ou m te wè w. Men mwen menm cheri ou te wè m a fanm, ki bò? Oh, ou a fanm men nan kou w ap. Non, non cheri, m pa t nan afè fanm. Ou pa t nan afè fanm? Non. Ou konn sa k pase? Jodi a ou p ap antre anndan kay la la. Oh, cheri. Si pou antre la, w ap mete w ajenou anba galeri. Ajenou cheri, m pa nan afè ajenou, gason m ye. Wi, w ap mete w ajenou. Ou pot pantalon, ou pot jip, m ap mete ajenou. Sinon tout bagay anndan kay la ap lòk pou ou. Kòman, kòman cheri, kòman tout bagay yo ap lòk? Tout bagay ap lòk, menm mwen menm m ap lòk. Wa cheri, m pa nan gason m nan met ajenou m. Epi ou gen de chwa wi, swa ke ou met ajenou oubyen ou kite kay la. Kounya pou jenou pral fè m mal poutèt m. Se si ou vle. A cheri, m pa met ajenou cheri, m met ajenou pou m bon konsa. Wi. M met ajenou. Eh, sa m pa ou kwè e vre? Kisa? Kael, e pa w ajenou menm? M ajenou papa. Apa nou? Eh, sa k pase menm? Yon foto w ap fè la oubyen? Ki foto sa? Mesye, fò m di nou bagay sa. Yè swa, m dòmi. M reve m wè peyi a ap tounen relòk ankò. Men m wè m sou de jenou m ap priye. Kwè tèt ou bon? Tèt mwen bon monchè. M wè m sou de jenou m ap priye. Kounye a, m pa vle pou jan peyi a te lòk deja. Pou mizè moun pase. Pou l tounen relòk menm jan ankò, pou moun pa ka manje, pa ka fè aktivite yo. E sa k fè mwen m oblije met jenou m tè la m ap priye pou sa ka chanje. M pa konnen nou menm èske n ap dakò pou peyi a relòk ankò? Frè mezanmi, menm mwen m wè silans la tou wi. Chè, fò n priye wi. N ap mete w nan menm nivo avè w. Enben mete nou ajenou pou n priye tou mesye. Ou pa ka priye pou de moun, pou de moun pa kwaze, fò w priye pou de moun. E ou pa fè m jo? Oh, ki zen sa? Oh, cheri. M met mari m ajenou, nou menm nou parèt nou vin mete nou ajenou. Kòman nou fè sou moun? Ajenou w mete l la? Wi, ajenou. Epi e rèv li di m li fè wi. Rèv li fè? Wi. Mwen m ajenou m mete nou. E vre? Wi. An, Kael, e sa w fè? Kòm se pa mwen ki te mete nou atè a. Ou pa ka gason menm pou fè w mete w ajenou menm. Oh. E pa mwen ki te mete nou atè a, n ap oblije ret la wi. Nou p ap ka mete l non. Sa k fè sa? Nou p ap kapab. Si nou pa mete nou ajenou, konnen manje m yo, m ap kraze veso pou m ba nou manje yo. Mwen nan kisa m mete nou? Nan kisa m mete nou? Mwen ki mete nou bagay sa. Kounya ou di se priye w ap priye pou nou vin fè nou mete nou ajenou la menm. Nou pa met ajenou devan fi nou mesye. Nou met ajenou devan manje nou. Ki an devan manje nou an? Mesye banm di nou. Banm fon rezime pou nou. Si m vagabon kounya, nou menm ki koz m vagabon. M gen manje a, m separe l avè nou. M gen yon sèl ti sachè dlo nan men m, fò m ba nou yon branch ladan l. Sa w ap di m la menm? Kòman sa m ap di w la? Men mwen ka gason m nan. Sa yo pa ka kite vye fanm nan. Tout sa m gen, m ap pataje l avè nou. M gen kòb la, m ap ba nou ladan l. Ebyen jodi a se ajenou an m genyen, fò m pataje l avè nou tou wi.